La politik pa yon metye pou fè kòb. La politik se yon metye pou sèvi peyi w. Pou sèvi peyi w. Pou rann sosyete w pli liks. Èske w tande diskou frè adoptif ansyen prezidan Jovenel Moïse la deja? Misye pale wi. Lè w ap tande l, ou pa ta di li te ka fè mye si li te nan plas ex prezidan Jovenel Moïse. Li pale de relasyon l ak papa prezidan de regrete memwa mesye Etienne Moïse. Li pale de ex prezidan Jovenel Moïse. Li bay anpil verite. Kolaboratè nou, Jean Baptiste Emmanuel te fon vizit nan garaj Mesye Blanc, sa se non pwofesyon l. Nou pral envite w tande anpil bagay ke w pa t konnen, non sèlman de papa ansyen prezidan an, men tou de ansyen prezidan an, Jovenel Moïse. Se menm jan ak prezidan an, misye pa t si tèlman rete nan lokalite a an fonksyon de kote l leve a. Men lè l vini kot papa a, se pou nèg nou te tèlman abitye. Ok, pandan w di, eskize, pandan w di prezidan an pa t nan lokalite a, kote prezidan t ap viv menm? Bon, lesansyèl. Avan l te prezidan. Avan l te prezidan, se te Pòdepè. Tout biznis misye se te nan Nòdwès. Abitye tèlman, paske nou te piti. Paske misye gen 53 zan, m gen 51 an. Donk, lè misye vin ale, li antre nan biznis, paske misye se timoun bòs la, se moun, li te gen yon dam ki rele Evonia. Evonia se te yon mekanisyèn. Lè papa a fè yon erè nan ranje yon traktè, demoli yon traktè, Evonia, yon fanm, aktyèlman nan peyi etranje. Evonia se pitit? Pitit Bòs Etyèn. Sètadi tout pitit Bòs Etyèn leve jan w tande l la. Moun ki pa konn wè l, tou konnen. Se bèl sa yo, se sa k fè ou wè Mariel. Mariel se yon moun ekstraòdinè. Mariel la se kiyès? Se yon nan pitit li yo. Ki te, ki te, ki m kapab di w se yon moun ki vrèman fè edikasyon prezidan, ki ede l anpil. E yo moun sa yo, yo ini d'une façon ou d'une autre. Yonn toujou vle soutni lòt. Epi yo menm, yo trè senpatik. Ou konprann? Donk, fòk prezidan Jovenel ta ka rive kote l. Ou wè tanperaman misye. Se konsa yo leve. Yo trè trè senpatik. Men m pa t tèl, m te plis abitye avèk Gabriel. E Gabriel te toujou andedan avèk papa a. Toujou ap kite Pòtoprens pou l vin isi, vin wè papa a pi souvan. Li te plis abitye avèk papa a. Men misye lè l vini, se yon nèg ki te toujou apa, e te toujou sou aktivite l tou. Donk se pa yon nèg ki janm, se toujou gon bagay l ap regle. Sa se prezidan Jovenel. Sa se Jovenel. Se konsa misye leve, se pa yon nèg ki toujou, pa yon nèg ki janm twò fwot ak moun tou. Ok. Men èske anvan prezidan te mouri, men li te gen, èske w son raple w ki dat ke l te vini, menm lè w pa ban m dat la, ki moman ke l te vini la, avan l te mouri nan SOS la? Non, non, avan misye te mouri, vini andedan pa t konn fasil pou misye. Misye te abandone tout yon seri de bagay jis pou li te kab wè peyi a. Donk misye se pa yon nèg ki, ke mwen menm, m pa, si m pa manti, m pa vle manti devan sosyete a, oubyen manti devan moun ki konnen pase m, m pa vle di egzakteman, men m ka okouran si misye vini 2 ou 3 fwa, li pa vini plis. Oubyen li ka vini pèsonn pa konnen, se papa l, se abitasyon papa l, li ka vini nenpòt lè. Men mwen menm, m pa okouran kilè misye vin wè papa l. M pa okouran. Men byen ke yo toujou kominike bagay, men misye se yon nèg ki bay vi l nan travay, nan bagay. Men l ak papa a, m toujou konnen yo sètòp. Se yon nèg, pandan l prezidan la, se pa manti. Si misye rantre nan abitasyon papa a, papa di monchè, si w konnen w pral pran lari a, pa tounen ankò. Se vre, misye p ap soti, paske papa a di depi w soti, pa vini. Pa vini. Malgre l prezidan. Malgre l se granmoun. Avèk misye, misye te toujou rete avèk fanmi li, fòme fanmi li lòt bò a. E lè l vini la, pa gen moun ki konnen vrèman, petèt se l ak papa a oubyen yo antre fanmi. Paske se pou kote moun te konn ap antre fasil. Sa w al fè a se li w al okipe, ou pa ka. Ou konprann, papa te gen yon prensip, li pa dakò moun ap penetre sou li toutan. E papa a menm si w wè l ap viv sèl, li viv sèl nan abitasyon, li santi l byen. Sa se Etienne Moïse. Sa se Etienne Moïse toujou la, e misye se pa yon nèg ki janm sòti kote l wè la jis li mouri. Sa se Etienne Moïse. E sa se Etienne. Men se ou menm, se lòt nèg ki t ap travay ak Etienne Moïse sa, se ou menm sèl ki gen garaj la nan nò a oubyen gen lòt moun? Non, fò m di byen, eksepte pitit misye yo, m pa konnen misye te gen yon lòt apranti ki t ap travay avèk li ki evolye. Ok. Pase misye pa t gen anpil moun. M di w se yon sèl pitit fi ke l genyen ki te konn ap fè mekanik avè l, se Ivonia. Men byen si se entelijans Ivonia epi li pati. M byen kwè ke li t ap travay nan yon bagay konsa. Si m pa fè manti. Tèlman li te gen pèfòmans. Yon fanm. Se avèk li, aprè se Gabriel la ki plis abitye ak papa a. Yo toujou la avèk li. Nou menm n abitye avèk yo. Men si yo wè m kounye a, Gabriel toujou la avèk mwen. Sa ki kokobe a. Men Ivonia kanmenm li pa rekonèt mwen. Paske yo te vin pati. Yo te vin pati, ou menm ou te. Ya m toujou rete la. Paske m pa renmen pati a menm. M pa renmen tande sa. Bon fo bon on bon tap travay ak Etienne Moïse wi pandan tout tan an depi w. Non pa m pa travay pèmanan avèk Etienne Moïse avèk bòs Etienne non men lè li bezwen m li twouve m pa egzanp li te konn nan li gen tout tè ou konn wè lè l bezwen laboure l pa egzanp lè li gen yon èks ki an pàn li gen yon pyès ki an pàn l ap vini l ap vin pran m epi n ale n fè pyès yo ansanm ou konnen li ka rive li pèsonaj. Gen prensip misye jèn gason pa ka rete kote l ye. Si w pa gen prensip ou pa ka rete. L ap vin rele m, l ap di monchè koupe yon sèkman pou mwen, fè tèl bagay pou mwen epi mwen m ap fè yo m pote bay. E se si fè yo pote bay vit. Epi lè w fin fè l epi misye lage yon 7 goud nan men w. Misye di m ap ba w kòb pou w fonksyone. Epi misye lage yon 7 goud, yon 12 goud nan men w. Men ou menm se yon nèg pou fason w ye, misye te vrèman abòde ansanm avè w pou prensip. Monchè, mwen se yon nèg ki toujou ap anniye misye. Kòmsi m toujou ap di, Bòs Etyèn, kòman w fè e pou nèg ki ri fasil tou. Lè w wè misye ri, se pa ti bagay, se li ki pou chwazi ri. Se tanperaman l. Lè m di Bòs Etyèn, kòman w fè rete nan raje konsa monchè? Ou ap rete pou kont ou bagay, m toujou ap anniye l, menm si l pèsonaj de tanperaman li. Epi di m, ah monchè se yon bagay m ba w fè, fè l vit, ou retire kò w. Ou poze m twòp kesyon. Se tanperaman epi, ou konprann? Yon prezidan, ou pa ka di m pou yo peye w, si w se Ayisyen. Yon senatè, ou pa ka fè bidjè sou alekstraòdinè sou do leta, si w pa yon epav. Paske peyi w se peyi w, yo voye w reprezante l pou al sèvi peyi w pou yo peye w. Ou pa wè nèg yo se abi y ap fè sosyete, yo pa gen, yo pa ka kui tèt yo, yo pa gen metye manyèl. Se yo k bezwen sosyete a, sosyete a pa bezwen. Men èske, èske prezidan li menm, ansyen prezidan an te gen yon metye manyèl ke l te konn fonksyone? Ah, misye te gen metye manyèl. Misye pa t ka pa gen metye manyèl non plis. Misye m pa konn ki metye l gen avan l ta agwonòm pou l t al gen pwojè bannann sa. Se yon nèg ki sipè entèlijan. Sèl sa m konnen tout pitit Bòs Etyèn gen metye. Pale m de fanmi w. Ah paske yon gwo metye konsa menm jan ou sot di m Bòs Etyèn te gen pitit li yo, li montre w metye a men m pa konnen si w gen pitit pou w te gentan aprann metye sa. M gen 3, m gen 3 gason. Tou le 3 avèk mwen la. E yo oblije gen sa. Paske mwen menm m pa gen pitit mwen an pou m voye l ay pou m non doktè, moun ki renmen doktè, ki deja nan doktè ap fè pitit ou pou fè l kontinye lèv ou. Si mwen menm mwen se yon mekanisyen a m pa ka kite l tonbe. Paske se yon bon metye e gen moun k ap tann nou, gen moun ki bezwen nou avèk disiplin nou e gen moun ki pa renmen nou tou. Men zafè, men fòk nou mete pa m yo nan pozisyon pou yo fè kontinite. Se sa. Ou konprann? Lè w ap gade ti nonm nan Pong Yong, se yon trè bèl inisyativ byenke se yon peyi diktati, moun yo pa evolye, men sa w konn fè nan fanmi an, se li pou pitit ou fè. Donk bagay la toujou rete, toujou gen pwodui sa k ap fèt paske yo konnen tèl fanmi dwe fè tèl pwodui. Ok, sa vle di Men an Ayiti, an Ayiti sa k genyen? Nèg yo pa endistriyalize peyi a. Okenn kote yo pa ankouraje moun ki pwofesyonèl. Pase yon metye konsa, ou ka fè anpil bagay. Nèg ki fè mekanik endistriyèl, k ap kanpe devan machin, k ap fè pyès. Gon bann bagay nèg yo ap pral achte lòt kote. Nou ka fè yo la. Nou ka fè yo. Ou pap jwenn yon antreprenè pou twouve ki ta envèsti nan ou, li di l ap achte zouti, l ap tèlman eksplwate w, ou gen pou vann sa. Se antreprenè, eksplwatatè, epi se antreprenè komèsan, yo vin eksplwate w epi yo fè sa. Kon fini, yo kite w. Yo pa bezwen w vre. Donk se yon pakèt pwoblèm vin fè ou menm ou blije ap viv au jour le jour ak sa w gen, ak moun ki bezwen w pou w vann konesans lan. Lè w fin vann konesans lan, anyen ankò, sosyete a pa.